M la. E mari w pa la? Non. Ok. Bon, ou konnen m pa gen sèl ou menm m ap fè kou. Non, m oblije mande w paske kou m ap fè a danje anpil. Pafwa gen nèg ki enbesil. Sa ou konn panse a e pa sa. M pa konprann, esplike m plis. Oh, gen lè w lwen toujou. Lè m kòmanse kou a, fò m kòmanse kou a, fò m fè tewori, apre sa m fè pratik. Ou konprann? M konprann. Lè m fin fè tewori a pou m fè pratik la. Nan pratik la, jan mari w la ka mal pran l, paske se pa tout bagay zye a ba ou ka wè. Paske li ka panse bon bagay w ap fè avè l, epoutan e pa vre. Men e si m vin la, sa w fè? Si m vin la? Li pa kwè nan kou a, m di l li pa la. Li pa la. Anben ok, n ap lòk kò a. M mèt lòk kò m. Ok. Bon, e m pale de jewografi deja, la jewografi, e m pale sou dè zanimo, e èske m pale avè w sou, non, m ap kòmanse avè w sou esklavajis. Les esclavagistes. Les esclavagistes la, se te moun ki te nan esklav. Bon, ann al nan chanm. Ok. M pa fè, kou mèt nan chanm, m fè yo avèk lòt kote, m ka fè nan douch. Wi, lè sa w adapte w pi byen pou m ka tou fè pratik la. Si w konprann? Ok. E. Fò m bay koudèy douch la. RAS. Sa vle di, RAS la vle di pa gen moun. Mwen chita, mwen chita. Ok. M te di m ap pale w sou esklavajis. Esklavajis la e pa sèl nwa ki te nan esklav. Gen moun ki panse kòmsi se nwa ki te nan esklav. Te gen blan ki te nan esklav. Esklav la, esklavajis la la depi o, kòmsi depi o mitan dè tan. A vle di, lè m di o mitan dè tan, a vle di o kòmansman se te Adan e Èv, apre sa vin gen Jakòb, o mitan dè tan e pitit pitit Jakòb yo, pèp Jakòb la, pèp izrayelit la ki te nan esklav ann Ejip. Èske w konprann? Wi, m kòmanse konprann, men w fè kou a byen wi. Ya. Lè gen moun ki konn ap di sa, m di moun yo fè erè. Moun yo panse se Ayisyen sèlman ki te nan esklavajis. A vle di, e moun nwa, depi w po nwa ou ka fè esklav. E poutan, e pa vre. Lè tout pèp babar te nan esklavajis. Gen yon pakèt lòt pèp moun wouj ki nan esklavajis tou. Lè yo di w nan esklavajis la, esklavajis la, se yon bagay kòmsi pèp la te gen, kòmsi pèp sa gen gè avèk lòt pèp la. Lè lòt pèp sa ba gen fanm yo konn mete kòmsi nèg la pou gen fanm kay li la, depi l bezwen pase pye l pase pye l. Ou pa vle pase pye w, yo fout ou kèk kalòt tankou konsa e. Non, ou konnen depi m ap di yon bagay fò m moutre w kòman moun yo bay tou. Non, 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 sa pa t ladann. Kòman sa pa t ladann nan? Kou m fè kou m jan m vle wi madanm, ou p ap di m kòman pou m bagay non. E menm kou a pi a kou a, fò m moutre w kou a egzakteman jan l ye a. M pa t ap pran a domisil. Si m te bezwen moun te pran m sou ou. Menm ki a domisil la, moun nan ka bat ou. Vè w la, m ta ba w leson w pa konnen, m ap mete w ajenou, m ap bat ou. M gen dwa bat ou nan yon lòt fason, jan w ap bat ou a. Kounye a la, ou wè e sa m ap fè a, e sèl mwen menm ki ka fè l konsa. Kounye a la, lè yo kòmsi tankou la, lè yo pran fanm nan, fanm nan vin fanm kay yo, pa gen refize. Fanm nan vin san enpòtans. Lè pèp ayisyen te nan esklavaj, yo te konn fè yo plante diri, patat. Ayisyen, kòmsi, moun nan gen dwa gen chen l al koupe yon bout nan pwèt ou l bay chen an manje. E avèk tou sa, e anpil moun wouj milat Ayiti, blan, ou konn fanm ayisyen kòmsi yo dous anpil. Blan yo te konn plis refize fanm blanch yo a. Kounye a yo nan kotobe fè kadejak sou Ayiti. Se sa k fè w wè tout gen pil milat sa Ayiti. Yo fè yon pakèt moun wouj, gade menm ou menm kou ki wouj. A vle di, gran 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 paran w se yon blan l te ye. Li te fè kadejak sou gran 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 grann ou. W ap wè mwen menm m pa fin nwa nèt, a vle di, gran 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 paran m te blan tou. Men, lè gran gran paran m te blan, e lè l fè pitit avèk avèk yon bagay, li gen dwa al fè yon pitit milat ankò, l al pran moun nwa ankò nan pran moun nwa nan pran moun nwa. Mwen panse se mizè k fè w konsa wi. Mizè? Ou wè yon nèg tankou m ka nan mizè? Non, m jis panse sa. Ou konnen fò m derespekte m fout ou, ou e ou menm w ap nan mizè la. M ap fè leson, m ap fè kòb ou di m nan mizè. Ou gen dwa bezwen yon 20 mil pèso m ba ou l la. Men si w ap fè yon kou, fò m ka poze kesyon. A ben ok. Kounya la m pral moutre w jan blan, blan yo, e pa blan non, jan imen yo te konn fè kadejak sou esklav ayisyen, ayisyen yo avèk esklav lòt peyi izrayelit tout lòt kote yo. Ou vin avèk yon poupe pou fè pratik sa? Kòman si m vin avèk poupe a, poupe a imen, e ou k ap pran kou, e ou k ap bay kote pou yo fè pratik? Kòman? E ou k ap bay kote pou m fè pratik la? Ebyen, e pa ou k ap ban m kote, paske se yon pratik kòmsi kadejak m ap fè, m ap met men sou ou, ou menm ke w pa dakò, m ouvè pye w, m fè pratik. E pratik kadejak m ap moutre w kòman ou menm w ap bay kri kadejak yo tou. Ou poko fin klè. Anben, anben, m ap fè w konprann, m ap fè w konprann. Tankou la, lè blan tankou lè w chita konsa, ou se yon esklav. Mwen menm m se mèt ou. M se mèt ou. Kounye a mwen menm m gen, m bande konsa. M bande konsa. Pandan m mèt ou a, m pa bezwen otorizasyon pou m vini. Èske w konprann? Pandan m pa bezwen otorizasyon pou m vini an, tankou la, m bay ou konsa, lè m bay ou konsa, o o, rap w ap fè rèd. Anben, kòm tou yo bay esklavaj, m frenk bay ou konsa. Wi, w ap fè kri a la. Tankou la, m ap ouvè pye w konsa. Lè m ouvè pye w konsa, ou fè twòp stipid. Lè m ouvè pye w konsa, tankou la mwen menm, m ap desann pantalon m. Wè? Ah, pa tankou m ap avanse w sou mwen konsa. Ebyen, avanse. M poko antre non. W ap fè stipid sa. Oh, sa pa la frè? E cheri, ki kaka sa? Sa k ap pase konsa? Leson, ou gate leson an monchè, oh. Ki kaka, mesye, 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 vini non la avè mwen non, m a di bagay, m tande leson, vini. Vini, m tande leson. Leson nan ki paj ou te ye la manman? Kouman leson an? Sa a di kouman leson an? Oh, m vin jwenn madanm mwen la miche sou vant li ap peze l. Manman rizèz la. Sa misye vin fè la? M tande leson. Mesye, m konn pale sa byen mesye. Sa l ye, sa l fè? An, m konn misye tou wi. A men vin non la, vin esplike, vin ba. Talè monchè. Tande papa. Talè, ban m al pran manchèt mwen. Mesye, talè, mesye. Talè, talè, mesye, kite men. Kisa, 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 sa, ranje mon nonm, kase. Kite misye pale, kite misye pale. Kite m pale. Pale kakò la. Gade ti bouzen an menm, e zòlye ap tire. Li te fout renmen sa, li t ap fout li souflèt bouch. M pa t konnen, li menm ki di m vin bay leson. Vin bay leson, epi pantalon desann. Talè, kite m esplike m. Kite m esplike m. Baz, e son madanm mwen poko janm pran mwen. E fout mwen nan soufrans wi baz. Kite l pale. Talè, talè, talè. Non se byen. E. Baz, pa di m avè mwen se bendon. E kisa? M te bay misye madanm leson tou. E prèske menm jan m ba w madanm ou leson toujou menm jan. Talè, kite m esplike m. Talè, talè. Li di m konsa pou m pale avè l de esklavajis. M kòmanse de esklavajis toutan la. Bon pou jan l t ap rele a nan esklav li te ye vre. Ann ale. Kounya la, m di l konsa esklav yo te konn fè kadejak sou mèt esklav yo. Jiske la sa va mon ami. Fout di dènye mo. Kounya li di m konsa, wi, wi. On bò nan zòrèy. Talè mesye, talè, talè. On bò nan zòrèy. Kounya la, li di m konsa pou m fè pratik kòman yo fè kadejak la tou. Kounya la, e pratik la m t ap fè avè l. E vre manman rizèz. Li pa Mande l pou wè, mande l, mesye, talè, mesye, nou pa ka bagay mwen. Èske mwen menm ki bagay la? Moun nan mande m vin fè leson avè l. M bay leson an, talè. M ap kite l nan tou je m touye mesye. Talè, pa fè sa. Mesye, e imen nou ye, nou pa konn fè krim. E Ayisyen nou ye menm jan avè m. Mesye, ann fout touye. Peze, peze, peze mesye touye kaka. Ok. Mesye, mesye talè, gon bagay tou wi, lè n touye l lakay la menm, sa n ap fè avè l? Non mon non mesye pa ka konsa mesye. Apa n touye. M ap rele avoka m ap vire kòb la sou nou tande. Lage pye m. Oh, Kalezo. E kòm pou nou Ayiti? Avan m ap pale, e kòm pou nou Ayiti? Sa vle di w ap sot Ayiti Kalezo menm di w pa ka di m? Ou te gon kouzen w ap vin kenbe isi an? A kiyès w ap pale la? Avan m ap pale, kòm a kiyès m ap pale la? M wè malèt ou tou bò kot. Sa vle di kounye a ou pa t ka di m w ap vini jodi an? Ou fin manke rache grenn pou m al fout nan trètman Ayiti, w ap di m mwen. Nan trètman, w ap di m sa w sot fè Ayiti wi. W al Ayiti san m pa konnen, w ateri sou mwen san m pa konnen. W ap di m sa w sot fè Ayiti. M sot manje w, m sot manje w, m sot manje w e sa m sot fè Ayiti. Men malèt la pake wi. M bezwen konn sa k anndan l. Ou poko konn sa w ap di a ou sot manje l. Nan kisa w sot manje l nan? Lè w te ban m piman m t al manje w mwen menm. A e djòb pa w. Sa se djòb pa m. E lavi m ou manke retire w. Ou manke fè m pèdi lavi m. Lè w te ban m piman m t al manje w mwen menm. Kounye a lè w t ap fin rache devan m ou t ap mache bay nèg drive w nan lari a mwen menm. Lè m bezwen fè yik, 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 m pa t ap ka fè yik, yik, yik. Ou pa t panse ansanm avèk piman w te ban mwen an. Ki kote l te ka voye m nan mwen menm? Ay ou menm. Kale sa sa w sot fè Ayiti. Kale sa se te Ayiti. Poze m kesyon kale sa se te Ayiti an. M pa konprann bagay sa yo Kalezo. Ay gad di kò m met la. Gad di kò m. Gad di kò m. K ap antre, k ap vle antre, k ap vle sòti. Genlè Kalezo pa menm moun nan ankò. Sa se yon lòt moun. M sot Ayiti a yon lòt dimansyon, yon lòt degre, yon lòt fòs, yon lòt espri, yon lòt bagay. Kounye a la e dyab an vivan m gen k ap mache avè m. Ouvè kò la m fout manje w, m vole avè w an vivan. Kalezo w ap di m sa w sot fè Ayiti? Paske m pa ka konprann ou, m pa ka madanm ou, e tande m tande w al Ayiti. A m sot fè Ayiti? M sot Ayiti. Epi ou vini ou ateri sou mwen ankò, ou pa menm di m si w ap vini. M sot Ayiti, m sot pou yon pwen. Ayiti, kèlkeswa fanm ki fè m yon derespektan pou dyab la manje l, e sa m sot fè Ayiti. M konn fè w derespektan, w ap vin di kèlkeswa, ou byen di wi kèlkeswa fanm kòm ou plen fanm. M konn fè w derespektan. M plen fanm, m pral kite w paske m pral rich. M pral rich pou. Kisa? Kisa? Ou brav anpil wi. M pa konprann ou. Kòman ou pral kite m talè w pral rich? Ou brav. Ou dakò ansanm avè m. Kounya ou pral kite m talè w pral rich. Derespektan avèk dyab Ayiti. Ou brav anpil. Si m sot Ayiti wi dyab ou gen kè ou vin kenbe kòlèt mwen konnen ou pa pè. Sa m gen m pa ka kenbe kòlèt la ou ka manje l? Ou ka manje l? Ou ka manje l. Lè fini ou poko janm reponn kesyon m poze w la non sa w sot fè Ayiti. A yon moun ki pa vle reponn si m sot m di w m sot pran dyab Ayiti, m sot pran pwen, m sot pran espri, m sot pran bagay w ap mande m sa m sot fè Ayiti. M sot pran pwen Ayiti se la w ap mande m sa m sot fè. Ou serye ak wal tenten m tande wap pale la yo? Kòman ou sot pran pwen? Oubyen ou met sa yo la pou fèm pè, ou di paske m te fout yon kout dan nan bwaw, m manke rete la avèw. Ou met sa yo la pou fèm pè oubyen? Alò w konnen m pral pou fè w pè. Pito al kouche nan chanm ou wa fèmen. Jiska prezan e pawòl tenten m tande wap pale la. Al nan chanm mwen tande m ap fè. Sak nan tè an men kouto k konnen. Atansyon, si w pa konn gwosè koulèv ki nan sa la ou tap gentan kouri kite la. Wi, anperè. Li antre. Bay li enstale la wi. Kijan? E ladan yo ye, e ladan yo ye. Men tonnè boule m anperè, ou ta fè m fin fè tout bagay sa m pa jwenn okenn rezilta. Pa bon presyon ka manje m, e ou sèlman k ka manje m. Ou di m jete 3 kout atè, m bliye jan w te di m ba li a wi. Oh oh An ok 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 Se mwen k dirije, se mwen k dirije m ki ba li Jete 3 gout atè Epi lè m fin jete 3 gout m fin di sa m ap di a epitou sa m bezwen fè a m ap fè l Anben pa gen pwoblèm M ap voye w ale E manchèt la? Ebyen ok Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Lè si w fè sa m M ap, pou mwen menm ki konn kòman m ap jere avè w. M ap menm al vòlè pou ou menm pou m peye w. M p ap kite vwazinaj tande. Ban m fèmen pòt mwen. Wi. Ban m ap fè tout bagay. m se yon nèg ki pè koulèv sèlman. Ou di m ou bay sa pa gen koulèv men lòt bagay la ki gen. Paske gwosè koulèv m te wè lakay ou a papa si w ap met koulèv nan bagay mwen tonnè boule m m ap touye w wi. Bal zam pa konn nan bagay gangan kaka wap pale m nan mwen menm. Mwen men kòb mwen m met deyò yo manke tiye m ayiti. Ou fè m pase matisan yap tire bal tow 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 tow. Gwo bal ki manke vin pran m bò tèt e koule m koule m bal pase. Si w wè e lè map tounen an nèg yo menm fè m kouche menm polis yo sou wout la e lè yo fin kite tout geng yo fin tire yo vin fè travay epi sou yal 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 siye san sou inosan kap pase ap kouche kouche. Hein si w ta fè m fin fè tout pakou sa m ale m ale jakmèl m pa jwenn anyen mache tou m konnen m pa ta ka pran nan misik tonnè boule m chak jou m ap 7 sòm nan bouda w ap di le 7 san kòman si m ap di le 7 san de jezi bò bagay la l ap gate a e bagay sa pa anben ok bon m ale. Se mwen dirije, se mwen dirije, se mwen dirije. Widiana! Te di pale avèk ou tou. Widiana! Mache sou mwen! Oh oh, kòman mache sou ou a e timoun ou? Mache sou mwen m di w wi. Mache sou li kòmsi e timoun li. Oh kòman mache sou ou a? E timoun ou a vre li mache sou ou. Al fout bouda w la w chita. Al fout bouda w la chita m di w. Al fout bouda w la w chita. Chita. Kouche. Fèmen bouch ou wi. Ki gwo vit Ay! Ay! Jodi a m pral moutre w kote k gen gason. Pa janm betize a gason. Oh! Gade sou sa w fè m la. W ap gentan konn sa m fè w. A e 10 jou m fout mete la. Woy! W ap gentan konnen. Eh! Jezi! Woy! Men m tou rèd wi. Kalezo! Manman! Mezanmi sa m rèd nan kalezo pou m jodi a non. Mezanmi! Mezanmi! Men kalezo m gentan santi m tou rèd w ap mare m met sou li. W ap gentan konnen. Fò w leve m pwisan. Sa w pral fè m nan kalezo mwen ak koulin nan mwen lan? M pral fè kadejak sou ou. Jezi! Kòman ou pral fè kadejak sou mwen, m ap dòmi dèyè do chak fwa kalezo pral fè kadejak. W ap mande sa m pral fè w. W ap mande sa m pral fè w. M pral fè kadejak sou ou. Jodi a, w ap kite sou moun. Mezanmi, W ap kite, w ap kite sou moun. Mezanmi! Kalezo wè, kalezo se tou demare m ak sa w mare m nan kalezo. Li bèl e m pa ka bouje yo non. Kòman, m pa di w, m pa di w. Kalezo pa janm manje nan men m ankò, w ap tou kite kay isi a. Lè boule m p ap manje nan men w. Fout vini. E mwen k ka dirije w la sèlman. Woy! Mezanmi! E Kalezo poutèt kisa w ap fè m sa? Ou fin ban m dlo koko. Mezanmi! Ou manke rache grenn mwen poutèt kisa m ap fè w sa? Poutèt lajan. Ebyen ban m di w Kalezo, e ou te fè m sa tou ou te ban m yon piman. Men w ap kase ponyèt mwen wi Kalezo. Ou konn sa m pral fè w la? M pral, m pral, m pral, sa w konnen m konnen ti likid la. Lè m fini, m pral ba li m mete l nan bouch ou. Poutèt dlo koko, poko janm fin chita. Fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w. Li dous, li dous. Mezanmi, oh sa pa sifi. Kalezo! Fèmen do w. Fèmen do w. M pral chita. Chita. M pral fout, m pral moutre w, m pral moutre w sa m peze. M pral fout, ou wè sa la? Ganga di m fè yon degre. M pral bat, m pral fout ou 7 anba pla pye chak lè m pa wè w pou tande. Ou sonje w te di moun pa bat moun anba pye kalezo. Mezanmi! M pa, 2. Woy! Mezanmi! 3. Mezanmi! 4, ou la sa. 5. Fout kenbe. Kalezo! 6. Oh! 7. Woy, woy, woy. Mezanmi. Mezanmi. 2. Mezanmi, Kalezo, gade. M garanti w w ap mouri. Fèmen djòl ou, ou fout fè twòp bri la. Mezanmi. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Ey fout. Kilè? Kilè? M ap fout, m ap koupe l wi. Kilè m ap mouri? Kilè? Fout, rete la. Talè m fout tou m fè w tounen bèf. Yo tou ban m yon bagay. Kilè? Swi, m fout koupe cheve w. Swi. Kilè? M ap fout koupe. Kilè? M fout koupe tout nan tèt ou fi. Jodi a m ap moutre w. Mon degi, mon degi. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Silans! Fè kò a atè a. Fout fè kò a atè a. Talè m fout kwape tèt ou la. Fè kò. Bese pou fè kò a. Bese, m pa bezwen konnen. Bese fè kò a. Fout, m pa fout. Fè kò a bouch ou. M pa fout. W ap fè kò a bouch ou. Non, lago, w ap fè kò a bouch ou. Ou pa janm, kèlkeswa gason, ou pa janm leve men sou gason ankò. Paske m pral kite w, ou pa janm bay gason bwè dlo devan ankò. Fè kò a, m di fè kò a, fè kò a, fè kò a, fè kò a. M ap lage l nan fontèn ou. Wi, men kote ou menm ki moun kote ou ye a, si m vle m ka fout li, fè kò a, fè kò a. Fout di w fè kò a, fè kò a, fè kò a. 1, 2, talè. Fè kò a m di w. Fè kò a 3 fwa. Fòk ou voye bouch ou atè 3 fwa. Pou ou pa janm leve men sou mwen ankò. Ou fini? Bon. Non. Adore pou 3 zè. Mare non vwazinaj, mare. M ap fout ou kout pye. Hello fanatik yo kòman nou ye kòman nou ye map envite nou al abòne avèk chanèl sa ki se frèt frèch onès nap jwenn anpil bèl video sou li nap jwenn video kalezo sou li avèk plizyè lòt video kouri al abòne avèk frèt frèch onès nap jwenn anpil anpil bagay Keloke ti malo dime. Tranquilo papá, ¿y tú? Tranquilo, tú hablas español muy bien. Un poquito, tú sabes. Ah, ok, un poquito. Mi yo hablo muy bien. Bueno, bueno. Ya.